Hello, hello guys, sa ka fèt, sa ka fèt. Jodi a la, se yon lòt jou li ye, mwen pote yon bèl ti videyo pou nou, pou nou enjoy. Avan mwen kòmanse videyo a, m ap mande nou pou nou abòne ak chanèl la, pou nou like, pou nou share. Ok? Epi pa bliye ti kòmantè mwen yo, ok? Paske se konsa nou ka sipòte m, di m si nou renmen ti videyo m yo. Ok? Ok? So yeah guys, vant lan vrèman long, vant lan vrèman ap grandi. Ok? So, je me suis fait belle, ok? Paske nou konnen Baby K, fò m toujou mete bèl pou Baby K, pou papi Baby K. So, videyo jodi an, guys, se yon ti videyo ke m te anvi pataje avè nou anpil, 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 anpil. Ok? Ki videyo li ye? Ki videyo li ye? Wi, videyo jodi a, m pral montre nou rad mwen te pase kòmand pou Baby K, ok? Ke mwen vrèman, vrèman satisfè, ok? M vrèman satisfè paske rad yo vrèman tisi yo bon, rad yo bèl, epi wou, paske pitit mwen an, m pap ba nou manti, se yon jèn jan, se yon jèn jan, ok? Lòt semèn nan la m gentan konnen m pral gen anpil fanm ki pral dèyè nèg la sou chanèl la. Bon, m pap gen pwoblèm ak sa. So yeah, pou kòmanse, m ap montre nou. Èske nou wè? Wow, guys, m trè renmen pantalon paske li vrèman, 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 kòmsi tisi an bon, ok? Epi m renmen sa paske li ekri Mama's boy. C'est pour toi, papi. Mama's boy. Mama's boy. M renmen sa. M renmen ti bagay sa anpil. Ok? Li vini ak pantalon l. So, se 3 mwa, 6 mwa ou ye. Ok? Nou konnen lè n ap achte pou timoun. Newborn, e 3 mwa, 6 mwa, 6 mwa a 9 mwa. E konsa m achte. Ok? Sa a, se sa m ap kòmanse. E se sou Shein m achte. M vrèman satisfè. Ok. Apre sa, m gen ti pantalon sa ki vini avèk mayo sa. Èske nou wè? Wow, guys, m vrèman renmen mayo a. Sa se lè li pral pran ti plezi l, m pa konnen, nou pral pran a la plaj pou l mete. M renmen sa. Ok. E tisi yo vrèman, vrèman bon. Ok, nou menm ki pral fè pitit, m konseye nou, nou ka achte sou Shein, sa ap ede nou, e m ka menm mete link yo pou nou. Ok, e, ok, sa li menm, ban m retire l nan ti sèso an. Baby K gen sèso pa la pa, guys. Wi, m tèlman fè arive sa pitit sa anfen. Ok, sa se yon ti pantalon, li vin ak ti mayo l, ti mayo a gon ti pòch la. Ok. Li gon ti pòch. Konsa pantalon an fèt. E answit, li gen sa. Wow! Guys, li vini avèk bone l. Regard. Li vini ak bone l. M espere nou byen wè l. Li vini ak bone l. Li vini avèk yon, kòman yo rele bagay sa ankò? E, m toujou ap konfonn chat avèk babotez. Li vini avèk babotez lan epi li vini avèk sa. A vle di, jè a gen 3 pyès. Ok? Jè a gen 3 pyès, yo ba l ti chapo a, ti bone an, ti bone an yo ba l avèk pantalon an. Pou jèn jan an, epi ti babotez la. Vrèman cute. Wi, men prefere m nan. Men prefere m nan. Men ni. Yo, guys! Men ni. Le ti roi. M renmen sa anpil. M p ap ba nou manti. M renmen l anpil, anpil. Ban m montre nou pantalon an paske gon jan m pran san m ranje yo. Apre m a mete yo nan plas yo. Nou menm ki pral fè pitit, waw. N ap renmen sansasyon sa lè n ap achte pou pitit nou. Ok, pantalon an fèt konsa, guys. Ok, pantalon an fèt konsa. Sa li menm, se 3 a 6 mwa li ye. Jan nou wè l gwo a, mwen menm m pa espere fè bebe ti mwa. Ok, li vrèman cute. En papi? M gentan imajine l avè l la. Avèk yon bèl tenis. Ok. Sa vrèman bèl. Apre sa, guys, manman m tèlman renmen ti bagay sa. Lè manman m wè l, manman m di, Waw! Li vin ak yon barbotez. Ok, li gri e blan. Men ni, nou wè? Èske nou wè? Nou wè l byen? M ta renmen nou kòmante pou n di kiyès ki prefere nou nan rad yo. Ok? M renmen sa anpil. Sa vrèman bèl. E answit, li gen sa ankò. Li gen sa. Li vini manch long. Epi, epi, kòmante, kòmante, di m, di m, di m kiyès ki pi bèl. Men li vini avèk pantalon an. Nou konn sa m renmen nan pantalon an, guys, se jan yo fè ba la nan sa. Paske nou konnen mayo an, mayo manch long nan kòmsi fèt konsa. Nou wè? Ok. Yo mete sa ladan l. M renmen l. Epi, sa m kwè se 0 a 3 mwa li ye. Ok, 0 a 3 mwa sa ye. Li trè senp, men joli. Vrèman bo. Pour mon petit cœur. Ok. Sa vrèman bèl. M espere lè l ap mete yo, m ap fè vlog pou m montre nou. M renmen sa ankò. Ok. M renmen sa. Yo bay li ak mayo a. Mayo a fèt konsa. Èske nou wè l byen? Mayo a fèt konsa. Sa jan nou wè l lan, li son on 3 mwa. Yo pa gwo vre. Ok, nou wè? Sa vrèman cute. Epi, m gen sa pou jèn jan an. Jenòm nan. Li gen ti bèt ladan. Ok. Ok. Sa k fè m renmen kòmande sou Shein guys, se paske m pa di bagay Sendomeng pa bon, m pa di yo pa bèl, men kòmsi m twouve Shein vann yon bann bèl bagay. So, ti bagay sa li menm, li fèt prèske menm jan a lòt talè m te montre nou an ki gen vè lan. Li gen yon ti somay ladan l pou l pa t tonbe. Li gen yon ti bonè. Epi li gen yon mayo manch long ki gen yon jiraf ladan l. Yon ti bèt jiraf. Yon ti jiraf. Epi li gen pantalon an konsa. Pantalon. M espere nou byen wè l. Ok. Vote. Oh ok, se yon babotez li ye. Li pa yon mayo. Yon babotez ki li ye. E nou gen sa ankò. Mezanmi! Guys, vote pou nou di m ki tenis ki prale avèk konplè sa a. Sa e prefere papa l, prefere papa l. Ok? Li vrèman bèl. Men li, mwen m prefere sa nan e sa, m prefere l. Men li sa, m prefere l. Wi, sa m prefere l. Epi papa l li menm, prefere sa. A, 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 a. Vote pou nou di m kiyès ki pi bèl. Sa a vrèman cute. Do a fèt konsa. Ok. Ben wi, m espere nou te enjoy ti videyo a. Kòmante pou nou di m guys kiyès nan rad yo t prefere nou. Mwen pase kòmann sa sou Shein e li pa t pran plis ke 22 jou pou yo te vini. Ok. So si nou menm nou ta enterese achte, m konnen gen moun ki pa gen aksè ak kat de kredi bagay sa yo, nou ka kontakte m sou IG ki se Ivy Laurent, ok, tirè, Ivy tirè Laurent. Nou ka kontakte m sou IG oubyen ekri m sou TikTok, Mrs Ribla, epi m ap pase kòmand lan pou nou. Kit se pou ti fi, kit se pou ti gason m ap pase kòmand lan pou nou. Epi, alò, sou Santo Domingo, ok, paske se Santo Domingo Este mwen ye, ok, nou ka ekri m sou IG oubyen TikTok. M ap di nou kòman n ap fè sa, epi m pase kòmand yo pou nou, paske gen anpil bèl rad, gen anpil bèl rad, ni pou ti fi, ni pou ti gason. Ooh, bann bèl bagay. Si m koute aplikasyon sa yo, m p ap ret kòb nan men m. M p ap ret kòb nan men m, sa se sur. Enben ok, m espere nou te enjoy. bèl ti videyo a, pa bliye kòmante, yes, kòmante, di m kiyès nan rad yo ki te prefere nou. Yeah! Chak kòmand mwen pase, m ap montre nou. M ap montre nou paske m renmen rad yo. M vrèman renmen rad yo. M damou rad yo. Pa bliye guys. Nou ka pase kòmand yo tou. Just kontakte m. Just kontakte m. Kit se pou ti fi, kit se pou ti gason, m pa konnen. E mesye yo fòn abiye yo byen bèl, byen bo. Pou y al bay medam yo pwoblèm deyò a, ok? Ok! Ok, se konsa mon chou. M pa ka fin pran tout rad yo non. M pa ka fin pran tout, so m ap pote yo konsa. Ay, li tonbe. E sa m pa vle a, so, ok? Baby ke. Ok. Ok. M sanble ti joujou. So, gon rad ki tonbe, m ap ramase. Ok. Enben ok bebe m yo, bye bye, bye bye, pòte nou byen, bisous à vous, je vous aime beaucoup beaucoup, abòne, like epi share. Èske nou wè, nou wè m bèl? Ti boul vant wi. So ok, bye bye, follow mwen sou lòt rezo yo, follow mwen sou IG, sou TikTok paske se la m plis m post pi souvan, prèske chak jou m post. Sou IG avèk non alò story IG m m post chak jou e chak semèn mwen post yon foto sou Mrs Libra TikTok la m post video chak jou so pa bliye follow mwen epi na wè nan yon lòt ti video ok mwah bye.